Hello guys, kijan nou ye, kijan nou ye, se Billy Wow. Mwen retounen pote videyo sa pou nou. Pou moun ki te swiv premye videyo kote ke m te pale de kòman w ka konpoze on mizik, ebyen nou tounen avèk pati 2 a pou ou, kote ke nou te pwomèt ou n ap eseye ansanm pou nou konpoze yon bagay. E ann nou pran poz la non. Al abone epi n ap tounen. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow. Billy Wow is back. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. Yes, yes, bonjour, bonsoir, depandamman de lè ke w ap gade videyo sa, nou la pou nou aprann kòman nou kapab konpoze yon mizik. Nou nan dezyèm pati a. Nan premye pati a, nou te pale w de kèk bagay ki enpòtan ki dwe nan mizik ou a. Tankou nou di w ou dwe gen yon vrè melodi, yon tèks ki gen fon, epi yon hook, yon bagay ke tout moun ka repete. Nou te pale tou de kisa ou ta sipoze fè anvan, èske se pawòl, èske se melodi. Men nou te wè ke pe enpòt, ou ka fè melodi anvan, ou ka fè tèks anvan, konsa tou ou ka fè prèske tou lè de ansanm. Donk, jodi a la, nou pral eseye ansanm, nou pral eseye gad sa n ka fè. W ap patisipe tou wi. M ap patisipe, w ap patisipe. Nou tout ap patisipe, oke? Epi pou nou kapab wè ki rezilta sa kapab ban nou. Deja nou ka wè m gon plim nan men m. E se yon premye zouti. Donk, l ap enpòtan. Tout sa se nòt pou pran. Lè w prale konpoze yon mizik oubyen lè w gon ide konpoze yon mizik, li enpòtan pou pran bòn dispozisyon an. Pou w genyen yon bagay pou ekri. M panse li enpòtan. Tankou mwen menm la, m gen ansyen kaye mwen ansanm avèk mwen la. M renmen ekri nan kaye. Men ou kapab ekri, m pa konnen, si òdinatè w tou prè w, w ap konpoze yon mizik. Ou ka fè l alèd de òdinatè w. Mwen, m ap itilize yon plim avèk yon kaye. Oke? Ou kapab tou met yon ti dlo bò kote w lè w ap fè l, pou si w konnen w pral swaf, etsetera. Sa ka rive ou pa konn jwe enstriman oubyen ou pa gen enstriman. Donk, m ap eseye itilize enstriman mwen menm, men sa pa yon pwoblèm ou menm lè w ap konpoze mizik pa w lan. Ou pa nesesèman bezwen itilize yon enstriman, sèlman fè tèt ou travay epi fè sa ou gen pou fè a. Nou pral kòmanse e m p ap ban nou manti, m gen yon lide. Lide ke m genyen pou mizik la, n ap eseye konpoze a, li pral kòmanse apati de yon fraz ke m gen nan tèt mwen. Nou konnen nou pral fè mizik la ansanm, n ap eseye ansanm. Poutèt sa, m ta renmen nou kòmanse enspirasyon avèk an nou fè l ansanm. M p ap ban nou manti, m te gentan kòmanse gen ti lide a nan lespri m, men se ansanm nou pral fin ekri sa n ap ekri a. Nou kòmanse pa an nou fè l ansanm. An nou fè l ansanm, an nou fè mizik la ansanm. Oke? Oke, n ap eseye chache melodi. An nou fè l ansanm. An nou fè l ansanm, an nou fè l ansanm. Bon, nou ka fè. Ann fè, ann fè, ann fè, ann fè ansanm. Ann fè, ok, lè w ap eseye chache melodi, ou pa bezwen pè, nenpòt sa k vin nan lespri w, lage l, eseye, lèse w ale, jiskaske w jwenn sa w renmen an. Ann fè ansanm, ann fè ansanm, ann fè ansanm, ann fè, ann fè, sa bon, ann fè, ann fè l ansanm. Li ka bèl, ann nou fè l, li ka bèl, ok, sa mache. Ann nou fè l, oh, ann nou fè l ansanm. Li ka bèl, oh, lè nou fè l ansanm. Sa bon, sa bon. Sa ka hook mizik la. M pa konn si nou swiv sa, sa ka hook mizik la. Tankou nan sans l ap fasil pou moun repete. An nou fè l ansanm. Lè m di an nou fè l o. Lè w ap chante, piblik la ap di an nou fè l ansanm. Li ka bèl o. Li ka bèl. Non, li ka bèl ansanm. Li ka bèl o. Lè nou fè l ansanm. Ok? Ban m ekri ide sa pou m pa bliye l. An nou fè l o, an nou fè l o. An nou fè l ansanm. Li ka bèl, lè nou fè l ansanm. Li ka bèl, lè nou fè l ansanm. Lè nou fè l ansanm. Alright. M ap chache, m ap eseye chache yon nòt kote ke m ka alèz sou li An nou fè l, an nou fè, an nou fè l, an nou fè l, an nou fè l ansanm, li ka bèl, lè nou fè l ansanm. Yeah, l ap bon, l ap bon, l ap bon, l ap bon, l ap bon. Ok. An nou fè l, an nou fè l ansanm, li ka bèl, lè nou fè l ansanm, lè nou fè l ansanm, lè nou fè l ansanm, ah, lè nou fè l ansanm. Sa bon. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen aprann. Non, n ap pi byen konprann, oubyen n ap pi byen aprann sa m nan mete la. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen konprann. Lè nou fè l ansanm, m ka mete tou de. Ya. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen aprann. Ok, good. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen aprann. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen konprann. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen konprann. Men se bagay ki fini pa ann. Lè nou fè l ansanm, aprann. Lè nou fè l ansanm, ok. Ok, pa gen sekrè nan fè kola. Nou ka jis pran san, sa bon. Pa gen sekrè nan fè kola. Ok, good. Pa gen sekrè. Pa gen sekrè nan fè kola. An nou jis pran san. Nou jis pran san. Rete n ap rete n, rete n ap rete n, rete, ay. Rete n ap rete, nou wè n, nou wè n, nou wè n, nou wè n fò sanzatann. Ayayay. Good, good job, good job, good job, good job, good job, yeah. Tande a la m gentan gen refren tou. Refren m gentan fèt, m gentan ekri refren m. Ok, m pral eseye fè l la pou wè, pou nou tande, epi pou nou ka bay nòt. Nou mèt bay nòt nan kòmantè yo. An nou fè l, oh, an nou fè l ansanm, li ka bèl, oh. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen aprann. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen konprann. Pa gen sekrè nan fè kola, an nou jis pran san n. Rete n ap rete n, wè n fò sanzatann. An nou fè l. Ya, kounye a la, nou pral eseye fè kòmansman an. Kòman nou te ka kòmanse, ak ki ide ke nou te ka kòmanse. M pral eseye plizyè bagay, epi m ap ban nou rezilta. Ou di m ka fè sesi sela, montre m on pakèt wi. Pandan se tan mwen menm lè m al fè mwen pa janm ka ateri. Ah, m gon bèl ide. Ann ale, ban m ekri sa m kòmanse genyen yo. Ou di m ka fè sesi sela, ou di m ka fè sesi sela, montre m on pakèt teyori. Ke mwen li pou mwen aplike. Mwen pa janm ka ateri. Lè m al eseye aplike mwen wè m pa janm ka ateri. Lè m al eseye. Pa bliye n ap fè, n ap ekri mizik la sou an nou fè l ansanm. Pafwa gon moun ki konn, moun nan konn ap di w fè on bagay, epi li di w men kòman pou fè l, men li pa janm eseye fè l ansanm avè w, de konsè avè w. N ap eseye fè ti egzèsis sa ansanm, n ap eseye fè l ansanm. Ou di m ka fè sesi sela, montre m on pakèt teyori. Lè m al eseye aplike, mwen menm m pa janm ka. Lè m al eseye aplike, mwen menm mwen pa janm ka. Ou di m ka fè sesi sela, montre m on pakèt teyori. Lè m al eseye aplike, mwen menm m pa janm ka ateri. Mwen menm m pa janm ka ateri. Lè w gon ide, lè w gon bagay ki pase nan tèt ou, ou ka toujou ekri l. Lè w fin ekri chante a nèt, ou gen dwa al rafine chante a, ou konprann, chanje mo ki ta dwe chante, chanje tou sa. But, pou lenstan, sa n ap fè a la, an nou kontinye ladan. Lè m al eseye aplike mwen menm, m pa janm ka ateri. M pa janm ka ateri. Ou di m ka fè sesi, sela, montre m on pakèt teyori. Lè m al eseye aplike mwen menm, m pa janm ka ateri. Èske w pa panse l te ka pi bon si nou ta fon pratik? Èske w pa panse l te ka pi bon si nou ta fon pratik? Ann eseye ak yon metòd. Ann eseye ak yon metòd. Sa t ap yon bèl taktik. Good. Ann eseye. Ou di m ka fè sesi, sela, montre m on pakèt teyori. Lè m al eseye aplike, pou kont mwen pa janm ka ateri. Èske w pa panse l te ka pi bon Si nou ta fon pratik, ann eseye ak yon metòd, sa t ap yon bèl taktik. An nou fè l, o, an nou fè l ansanm, li ka bèl, o. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen konprann. Lè nou fè l ansanm, n ap pi byen aprann. Pa gen sekrè nan fè kola, an nou jis pran san n. Rete n ap rete, n wè n fò sanzatann. An nou fè l, an nou fè l, an nou fè l, an nou fè l ansanm. An nou fè l, an nou fè l, an nou fè l, an nou fè l ansanm. M regrèt m pa ka fè yon bèl solo, m pa twò fò. M t ap fè yon bèl solo ladann pou nou. But, m panse ke sa ban nou yon bèl ide de kòman w ka konpoze yon mizik. Mwen kite rès la, rès chante a, pou ou menm, paske m te di n ap fè l ansanm. Donk, mwen pwopoze nou eseye pran menm melodi sa a ke m genyen an, eseye ajoute, fè yon lòt bagay, mete, konplemante mizik la, oubyen tou, yon lòt bagay, fè l sou menm tèm nan, tankou chwazi an nou fè l ansanm, fè yon mizik sou li, ou kapab voye l ban mwen sou account Facebook mwen, m ap mete, se Billy Lilith, m ap mete non an pou ou. Ou kapab tcheke m sou Facebook, epi ou voye yon mesaj ban mwen, ou voye l fè yon videyo ban mwen, epi mwen m ap ba w ide pa m de kòman m wè l, epi kisè, ou pa janm konnen kisa n ka fè avè l. Donk, m espere ke ti seyans sa a m t ap eseye fè ansanm avè nou an la, li ede nou. Byen antandi, m pa fè tout sa m ta dwe fè, m pa byen pran san m e pou m fè tout bagay, men sa ban nou yon bèl ide de lè w ap eseye fè yon mizik, kòman ou kapab fè l. Zanmi m yo, m te kontan ansanm avèk nou. Se te Billy Wow. Tanpri, kòmante, pataje, abone, like pou nou ka toujou voye chèn nan monte. M renmen nou anpil. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay.